Kenbe la, mesye. Nèg poze, men. Sa ki la, brother? Avanse, ban m chita. Pa chita, monchè. Li toujou pran pòz ba li. Yo. Wi, yo, m t al tcheke w lakay ou a, men nèg yo di m e la m ap jwenn ou, monchè. Bon, ou konn sa, monchè, kòm dabitid, chak apremidi e la m toujou poze. Yeah, man, ou konnen e la baz la ye, man. La m toujou poze nou, wi, frè m. La m toujou ye, man. Yo, di m non, man. Apa depi lè ou vin la, man, m wè w tris. Sa k pase, brother? Yo, m pa konprann misye ditou, man. Depi lè misye ap vin la, m wè misye yon jan, man. So, esplike nou, man, sa k pase? Monchè, mesye, m gen pwoblèm k ap trakase m, mesye. Pa la pat non, pa la fò, man. Kisa w gen, brother? Madanm ou kite w? Ki bagay madanm kite sa? Moun ba w kou? Pale avè nou. Ok, ban m esplike nou, mesye. Mesye, madanm mwen gen lè lan elvaj zannimo an kachèt, mesye. Oh. Kote nou nan pawòl sa w di a? Ou genlè pa tande sa w di a. Ou genlè pa pran sans sa w di a. Madanm ou genlè nan elvaj zannimo. Wè, man. Ou gen, tèt ou pa dwat, man. Kote w nan bagay sa w ap di la, man? Monchè, sa k fè m di sa? Se paske pandan telefòn madanm mwen lan men m, epi m wè yon moun ki ekri l, ki di l mèsi pou ti bèf la menm. Men kaka. Ou pa ka lage l konsa.